Gade, ban m di w yon bagay. Pafwa pou w evolye, ou bezwen kite zòn kote w abite a. Pafwa, pou w evolye, fòk ou kite menm peyi kote w ap viv la. Paske gen de seri de pwomosyon w ap pran, fòk ou kòmanse fwote avèk moun ki panse yon lòt fason. Gen de seri de pwomosyon ou pral jwenn, pou evolye, fòk ou kòmanse fwote ak moun ki wè lavi a yon lòt fason. Se lè sa w ap kòmanse pran pwomosyon. Epi tou pa regrèt ke ou bezwen kite kèk zanmi, kèk fanmi dèyè, paske gen de kote Bondye pral ansanm avèk ou, ou li oblije al ansanm avè w sèlman. Paske li gentan prepare de zanmi pou ou deja nan zòn kote li pral ansanm avèk ou a. M pa konn kiyès ki bezwen tande pawòl sa. 2023 sa, gen dwa se zòn kote w abite a ou bezwen kite. Gen dwa se kèk zanmi ki pap itil ou anyen, se sèlman bwè, fimen, ki pap ede w evolye, gen dwa se zanmi sa yo ou bezwen kite dèyè. Kite zòn kote w abite a, kite jan de zanmi sa yo dèyè, mennen yon lòt vi, panse yon lòt fason, fwote ak lòt moun ki kapab ede w wè lavi a yon lòt fason. Jan 2022 pase a la, pa kite 2023 pase menm jan. Chache lòt zanmi. Ki zanmi ou te fè, ou te fè filo ansanm avèk yo? Eseye tcheke yo, tcheke yo sou Facebook. Tcheke yo, wè kisa y ap fè. Petèt yo gen nan gon pozisyon, yo gen nan gon djòb y ap bay, men se y ap chèche yon moun pou yo bay li, se ou menm ki tcheke yo. Fwote avèk lòt moun. Panse a, fwote avèk lòt moun ki panse la, ki wè lavi, ki panse ak lavi a yon lòt fason. Pa panse menm jan w te konn panse 2022. 2023 sa sipoze yon lòt 2023. Yon 2023 de benediksyon. Ouvè men w pou pran l. Yon 2023 de benediksyon. Men w bezwen fè pati pa w la. Pafwa, ou bezwen kite zòn kote w abite a. Si w kapab, pafwa se kite zanmi, gen kèk zanmi, se kite yo dèyè. Pafwa se menm kite peyi kote w abite a. 2023 sa, sipoze yon 2023 de benediksyon pou ou.